M ap voye yon gwo salitasyon pou nou tout k ap gade Sante pa m. Non mwen se Lynn, mwen se nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Jodi a nan Sante pa m nou pral pale de yon sijè ki komen anpil nan kominote nou an. Nan jou k sot pase yo, mwen te al achte nan yon makèt, epi m te kontre ak yonn nan telespektatris Sante pa m yo. Li te mande m pou m pa mansyone non l, se pou sa k fè mwen pa di kiyès mwen te rankontre. Li te nan makèt lan, l ap achte engredyan pou l al fè manje, epi pandan li wè m, li te pwofite poze m kesyon sou pwa ki nan kenn yo. Se toujou yon plezi pou mwen rankontre ak yon moun ki renmen gade Sante pa m Show e se toujou yon plezi pou mwen reponn a nenpòt ki kesyon yo genyen de kisa yo ka chwazi mete nan asyèt yo pou kenbe tèt yo ak fanmi yo an sante. Jodi a nou pap sèlman pale de pwa nan kenn yo, men nou pral pale de tout kalite pwa. Nou pral pale de pwa an jeneral. Pèsonèlman, pwa se yonn nan manje mwen itilize chak jou, non sèlman paske mwen renmen pwa anpil, men tou mwen pa yon moun ki manje vyann chak jou. Gen yon ajansi pa bò isit lan ke yo rele United States Department of Agriculture, nou rele li tou USDA. USDA se yon ajansi nan Etazini ki la pou devlope lwa epi egzekite lwa ki annafè ak manje nou yo. Sa vle di yo reglemante osinon yo kontwole manje nou yo. USDA klasifye pwa kòm yon vejetab an menm tan tou kòm yon pwoteyin. Se pa yon bagay ou jwenn fasil e sa deja montre kòman pwa se yon manje ki inik. Men sa nou rele an kreyòl pwa tann nan pa konsidere kòm yon pwoteyin. Lòt pwa tankou pwa wouj, pwa nwa, pwa blan, tout sa yo klasifye kòm vejetab epi kòm pwoteyin. Men sa nou rele an kreyòl pwa tann nan pa konsidere kòm pwoteyin. Li se yon vejetab sèlman. Pwa chèch sa yo, tankou pwa nwa ak pwa wouj, yo konsidere yo kòm pwoteyin paske yo gen bon valè pwoteyin ladan yo epi yo gen bon valè zen avèk fè ladan yo tou. Zenk se yon mineral ke kò w jwenn nan manje. Li enpòtan pou ede w geri lè w blese, li ede w gen bèl po, po ki pa vyeyi vit, epi li ede sistèm iminitè ou rete djanm konsa ou ka pwoteje tèt ou kont kèk maladi. Fè lan li menm li son mineral kò w bezwen pou li grandi epi pwodui. Kò w itilize fè pou li fè emoglobin ki son tip de pwoteyin ki nan globil wouj ou yo. Djòb li se pote oksijèn nan tout pati nan kò w. Pwa chèch yo konsidere kòm vejetab tou paske yo gen bon valè folat, potasyòm, fiber, osinon fib. Folat se yon vitamin ki rele B9. Wòl li nan kò w se ede globil wouj ou yo fòme epi li enpòtan pou fi ki ansent, konsa pou ti bebe an ka byen devlope. Potasyòm se mineral ki ede mis ou yo kontrakte epi li ede w kenbe tansyon w nan yon nivo ki nòmal. Fiber an li menm, osinon fib lan, li ede dijestif sistèm ou travay byen epi li ede w kontwole apeti w. Ok, nou pale de poukisa pwa chèch yo konsidere kòm vejetab epi kòm pwoteyin. Kounye an, ann pale de poukisa pwa tankou pwa tann konsidere kòm vejetab sèlman. Rezon an se paske valè nitrisyon ou jwenn nan pwa tann yo pa menm ak sa k nan pwa chèch yo tankou nan pwa nwa. Se tankou mwen ta di w pwa tann yo keyi pandan ke yo pa fin mati. Yo toujou gen bon valè nitrisyon ladan yo pou kò w, men pwa chèch yo diferan. Pwa an jeneral se youn nan manje ki pi ba pri ou ka achte pou jwenn pwoteyin, fiber avèk anpil lòt nitrisyon kò w bezwen tankou fè, zenk, jan nou sot mansyone an. Etid ki fèt montre ke manje sèlman demi kòp pwa pa jou ka fè kò w jwenn plis ke 10 pousan valè potasyòm, manyezyòm avèk fè ke li bezwen nan yon jounen. Tip de fib osinon fiber ki nan pwa yo ka diminye apeti w epi ede w balanse nivo sik ou. Lòt benefis ou jwenn nan manje pwa se ke yo ede w evite maladi kè, yo ka ede w evite kèk maladi kansè, epi tou manje pwa ka ede w kontwole apeti w ki ka an menm tan ede w kontwole valè pwa ou peze. Akoz manje pwa ede w evite kèk maladi, etid ki fèt jwenn ke sa ede w viv pi lontan. Ann pale de moun ki fè sik yo, osinon dyabèt yo. Èske yo ka manje pwa? Mwen konnen gen moun ki fè sik, ki panse ke yo pa sipoze manje pwa. Men, moun sa yo, m ap di nou, etid ki fèt montre ke manje yon kòp pwa pa jou ap ede w balanse sik ou. Yonn nan pwoblèm ki genyen nan kwizin ayisyèn nan, e mwen pale de sa anpil, lè n ap fè manje, nou mete yon ti kal pwa nan manje an, epi nou mete yon pakèt diri. Mwen ta ankouraje nou, sitou moun ki fè sik yo, lè nou ap kwit diri ak pwa, pou nou mete plis pwa ke diri. Oke, nou pale de nitrisyon ki gen nan pwa an jeneral yo, kounye an ann pale de pwa ki nan kenn yo. Mwen menm avan ke mwen te fè anpil tan ap etidye nitrisyon, mwen te panse ke pwa nan kenn yo pa bon. Men, mwen te nan erè. Mwen konnen gen anpil moun ki konsène de pwa nan kenn yo. Gen de fwa, moun konn menm mande m kòman m fè se yon ekspè nan nitrisyon epi m ap pale de itilize pwa nan kenn yo. Fòk nou konprann sa nou panse nou konnen de yon sijè avèk sa etid ki fèt sou menm sijè an montre, anpil fwa se de bagay diferan. Etid ki fèt montre ke kò w ka jwenn anpil benefis lè w manje pwa nan kenn yo. Mwen konprann poukisa anpil moun ta etone, panse ke yo ka itilize pwa nan kenn yo, paske lè ou al nan makèt, gen yon pakèt kalite pwa nan kenn. Ou jwenn vejetab nan kenn, epi ou menm jwenn fwi nan kenn. Men nou ka pale de vejetab nan kenn avèk fwi nan kenn yo yon lòt lè. Ou jwenn pwa nan kenn ki pa make anyen de sèl ki ladan sou kenn nan. Sa vle di le pli souvan kenn sa a yo gen anpil sèl ladan. Ou jwenn pwa nan kenn ki make low sodium osinon reduced sodium. Sa vle di valè sèl ke yo ajoute ladan ba. Konsa tou ou jwenn pwa nan kenn ki make no salt added, sa vle di pa gen sèl ki ajoute nan kenn nan. Mwen fè yon emisyon deja sou kòman pou redwi sou valè sèl ou konsome nan yon jounen. Si ou rate epizòd sa a, al gade l sou YouTube paj nou ki se Sante Pam Show, epi tou ou ka gade l sou website nou ki se www.santepam.net. Sèl gen enterè li. Li se yon mineral ke kò w bezwen. Mineral sa ede mis ou kontrakte lè yo bezwen kontrakte, epi rilaks lè yo bezwen rilaks. Gen manje ki gen sèl natirèlman ladan yo tankou vejetab yo avèk lèt. Nou p ap pale de sèl ki nan manje yo natirèlman, n ap pale de sèl ke se swa nou ajoute nan manje nou, osinon restoran nou manje ladan yo ajoute nan manje yo, osinon tou sèl konpani yo ajoute nan manje yo. Se de sèl sa yo n ap pale. Rekòmandasyon pou sèl pa jou se pi piti ke 2300 miligram sèl, ki se apeprè yon ti kiyè sèl pa jou. Lè mwen di yon ti kiyè, se kiyè nou itilize pou mete sik nan kafe nou lè maten an. Konsime plis ke yon ti kiyè sèl pa jou ka monte tansyon w epi monte risk pou devlope maladi kè. Majorite nan nou, nou manje anpil sèl pa jou san nou pa menm reyalize sa. Yonn nan rezon ki fè sa, se ke ou jwenn sèl nan plizyè kalite diferan manje. Yonn nan sa pou evite lè w al achte pwa nan kenn, se sa ki make pwa gen asezonman ladan an. Li pi bon pou achte pwa ki pa gen asezonman ladan, paske yo menm yo gen plis engredyan ki ajoute ladan yo, ki le pli souvan pa fin bon pou sante w. Lè konsa, chache achte pwa ki plen yo osinon pwa ki pa gen anyen ajoute ladan yo. Kòman pou fè konnen kiyès ki pa gen asezonman? Annik gade sou kenn nan, l ap di w si l gen asezonman ladan. Gen de fwa yo konn make season sou kenn yo. An pasan fòk mwen di nou ou pa oblije achte kenn ki make òganik sou li. Ou ka achte li si ou vle, men ou pa oblije. Antanke yon nitrisyonis, pwa se yonn nan manje mwen le pli souvan rekòmande a pasyan mwen yo, spesyalman pasyan mwen travay avè ki bezwen desann pwa yo peze. Rezon an se paske pwa gen bon valè fib osinon fiber ladan. Si nou sonje mwen mansyone deja, fib ede w kontwole apeti w. Lè w ka kontwole apeti w, sa ede w kontwole pi byen ki valè manje ou manje chak jou, epi a chak ki lè ou manje. Moun ki pa enkli ase fib nan asyèt li pou yon repa, le pli souvan li santi li grangou byen vit aprè li fin manje. Konsa li ap chache tout sa li ka jwenn pou li manje pou vant li ka plen. E se konsa moun abouti a manje twòp nan yon jounen ki ka koz ou vin gen twòp pwa. Sa vle di, mete fib nan dayèt ou vrèman enpòtan. Ou jwenn fib pa sèlman nan pwa, men tou nan fwi ak vejetab yo. Pwa se yon bon altènatif pou moun ki ap chache redui sou valè vyann yo manje nan yon jounen, paske pwa gen bon valè pwoteyin ladan, jan mwen sot mansyone an. Nou konnen mwen toujou ankouraje nou pou nou evite manje vyann chak jou. Mwen fè yon emisyon deja sou ki lòt kalte manje ou ka jwenn pwoteyin. Si ou rate li, al gade li sou YouTube paj nou ki rele Sante Pam Show, osinon ou ka gade li tou sou website nou ki se www.santepam.net. Nan kilti ayisyèn nan, nou itilize plis pwa ki chèch yo. E pa gen anyen ki mal a sa. Okontrè, yonn nan sa mwen renmen nan kilti ayisyèn nan, se ke nou pa gen pwoblèm itilize pwa chèch menm lè yo pran anpil tan pou yo kwit. Gen moun lè yo manje pwa, li fè yo gen anpil gaz. Pou moun sa yo, sa n ka fè, se mete pwa tranpe pou anviwon 12 è de tan avan nou kwit li. Sa se pou pwa chèch lan m ap pale. Si nou vle, nou ka mete pwa tranpe nwit anvan nou kwit li an. Lè ou pare pou kwit li, ou jete dlo li tranpe an avan ou kwit li. Ann tounen sou pwa ki nan kenn yo. Nou di deja, nan stò yo, w ap jwenn pwa ki gen diferan valè sèl ladan yo. Menm si w achte pwa nan kenn ki pa gen sèl, li toujou bon pou w rense pwa lè w fin ouvè kenn nan. Nenpòt pwa nan kenn w ap kwit, toujou pran abitid jete dlo pwa ki nan kenn nan. Ou ka vide pwa a nan kenn nan nan yon paswa epi rense li anba dlo. Gen pwa ou jwenn nan frizè nan stò yo tou. M ap pale de pwa ki fè glas yo. Pwa ki fè glas yo pi fasil toujou pou kwit. Lè w al achte pwa ki fè glas yo, evite achte pwa ki make asezonman sou yo. Pwa sa yo, le pli souvan, yo genyen sèl ki ajoute ladan yo ak lòt engredyan ke kò w pa bezwen. Kisa pou w sonje nan tout sa m sot di la yo? Sonje pwa tèlman gen bon nitrisyon ladan, yo klasifye l kòm yon vejetab an menm tan kòm yon pwoteyin, yon bagay ou pa jwenn fasil. Pwa an jeneral se yonn nan manje ki pi ba pri ou ka achte pou jwenn pwoteyin, fiber osinon fib ak anpil lòt nitrisyon kò w bezwen tankou fè avèk zen. Sonje tout epizòd pase Sante Pam yo, yo sou YouTube paj nou, ki se Sante Pam Show, epi yo sou website nou tou, ki se www.santepam.net. Kontakte nou si ou gen okenn kesyon pou nou, w ap jwenn Sante Pam nan One Show Pam, sou Tele Pam, nan Instagram, sou Facebook, avèk Twitter. Se tout sa n te gen pou ou jodi an, nou kanpe la, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.